man. A gen m golo. Ah, nou koze, man. Ah, sa k pase, man? Ah, lontan sa m pa wè w, man. Nou koze m sòl la. Ou konnen mwen menm m pa janm pa renmen nèg k ap bwè. M pa renmen nèg k ap bwè. Ou wè sa t lanmou lan la, baz. Redi m konnen m redi pou m ta bwè youn ladan l men m pa kab non men. Dat w ap travay, sa w fè lajan w? Mwen menm? Ah, bouzen pi dous monchè. Bouzen tèlman dous men. Si w pran, si w tonbe nan bouzen baz menm sa ou p ap janm bwè. Sa dous tou wi baz, wè. E vre? Li dous, se kola. An m wè si m konn li. M wè si m konn li. Anndan l w ap li a? M manke bwè l. Ou mèt alèz. Ah, ou mèt alèz. Ah, ok, ok. Eben, n ap bwè ansanm, e frè nou ye. Ansanm. Ya. A nou de. Si m bwè tout, ou pa fache? Ah, bon. M mèt bwè tout? E pou ou li ye, baz? Ah, non. Ou konn poukisa m pa bwè tout? Granmoun lakay mwen di m pa janm dekrase boutèy. Ou mèt bwè. Non, monchè. Ou mèt bwè. E si l pwazonnen? W a touye m, monchè. Ou mèt bwè. Fò w bwè ti gout tou, monchè. Bwè ti gout tou, monchè. Non, depi w bwè ti gout, non, lè fini w pral bwè tout. Bwè ti gout, lè fini w pa bwè tout. Ou di m mèt bwè l menm. Ou mèt bwè tout, baz. Mèt bwè tout? E mwen k ba ou l, ou mèt bwè tout. E pa pou ou l ye, e pou ou l ye, monchè. Ou mèt bwè tout. Men, èske sa pa sou kont mwen, non? Ou mèt bwè tout. Kounye a la, lè fini, w a vin fè m remèt ou l. E pa pou ou l ye, kola w li ye. Kòm ou di m mèt bwè l, si m ranje, li touye m. Ok. Depi w mouri di moun lakay ou mwen k te ba ou l. An pa po a. Sa pou pa po a? Jete l. Ou pa t wè sa k te ladan l? Sa k te ladan l? Ou pa di m bwè l? Ou di m bwè l. Sa m di w fè? E pa pou w di m bwè l menm. Gade misye mesye. Bon ou di m bwè l kounya la fini ou di m sa w di m bwè l. Kote w wè l ap avanse a? Men po a. Kounya, po w al la. Lakay mwen. Lakay ou ki bò? Bon, ou te ban mwen l. Mwen fè sou moun konsa. Ah monchè. Aha.